Ou di ou sou rezo yo, ou sou Facebook, ou tande sa k ap pase. Di nou non, ki kontak ou gen avèk frè w? Èske ou te, ki sa l ye pou ou? Kijan frè a rele? Kòman l rele? Se frè m li ye. Kòman li rele? John Peter Théophin. John Peter Théophin. Ok, ben misye di li rele Peterson Théophin. Wi, Peterson e konsa m sot akde nesans li, tout pyès li. Ok. Kounye a, sa ki pase? Depi kilè w pale avè l? Yè m pale ansanm avè l, men m pa janm konnen si li t ap pati. Ok. De kisa w pale avè l yè, pa egzanp? Nou pale, jis li di m men kisa k pase, men kisa k pase, men jis lè li di m sa, sè m, m gon lòt ti sè, sè m nan di e pa vre, e pa konsa. Kounye a m di a, li gen dwa t ap pati vre, m pa konnen. Kounye a sè m nan di egare, ou egare twòp, moun ap fè w egare. Kounye a m di bon, pou l ap pati, l ap vin lakay mwen, l pa di m. Se pa lakay mwen l t ap vini. Men m pa konn anyen de bagay sa k pase a. Èske li menm te fil pou li? Èske w te fil pou li? Li di non. Èske w te fil pou li? Non, mwen pa fil pou li. Mwen pa fil pou li, apèn m pati, m poko ka fil pou moun. Ou gen 1 an. Non. Men èske w te okouran ke l gen demach? Non, m te gen 1 an, men m poko gen kat travay, m poko ka travay pou m met kòb labank pou m te ka fil pou yon moun. Mwen poko ka fil pou moun. Èske w okouran gon moun ki t ap fil pou li? Non, m pa konnen bagay sa. Men dekri nou. Epi tou, m pa konnen fè nan konvèsasyon sa a misye tou. Mande l dekri misye pou nou. Kòman Wi, dekri misye pou nou non. Wi, paske toutalè a ou te di m yon bagay la. Kiyès li ye? Èske li gen pwoblèm nan tèt? Misye se yon moun yon jan tèt li yon jan pou ye. Misye te konn malad, se avè m li te konn ap viv Pòtoprens. Se avè m li te konn ap viv, bagay sa yo. Misye tèt li yon jan bouye. Lè w di bouye. Lè w di bouye, sa vle di? Nan sans, bon men mwen misye te konn rele polis pou mwen tout bagay, lè bagay la pase nan tèt li, li te konn ap rele polis pou mwen, fè di l ap fè bagay mwen, poutan manti l pa konn anyen, l pete goumen avè m, bagay sa yo. M s on moun ki toleran e frè m li ye, m jis m tolere l nan tout sans li te konn ap fè m yo. Men misye s on moun tèt li yon jan, misye te konn ap vann taba, te konn ap travay taba. Apre sa, misye te vin al vann Mibalè tèlman Pòtoprens pa t bon. Misye s on moun, se ni li pa vòlè li ye, se tèt li p on jan. Lè w di yon jan, eksplike nou non. Tankou yon moun ki tèt li pa la, li distrè, li. Menm opinyon w, kòman w etidye l ou menm? Wi, donk, men li di l konn rele lapolis pou li. Èske l konn frape moun, non? Non, l pa konn nan bagay sa. Se pa rale m ap rale pou li. E si l vòlè, m ap di wi l vòlè. Tout sa li a, m ap di wi l konsa. Men mwen menm, li pa konn frape moun. Se mwen menm, tankou lè l nan bagay, tankou li vle batay avè m, bagay sa rele polis pou mwen. Se mwen menm ki konn ap poze m bandi. Ok. Ok. Nou pa t konn al wè medsen avè l? Non, mwen pa t konn al wè medsen avè l, jis se moun jan e mawouj mwen ye, mwen te di nan peyi m m ap fè l ale pou manman m chèche jan pou yo fè okipe l. Jis m fin pati, epi bagay sa tou vin pa nan tèt mwen. Ok. Ki kote misye t abite pandan l Pòtoprens? Misye te abite Taba, Taba 33. E aprè? Taba, Dèlma 33, di. Dèlma 33, ok. Ya. Ok. Donk, m ap gade la, nimewo ke l bay pou ou a, se pa li menm, nou jwenn ou sou li. Se yon sèl nimewo w genyen? Sèl nimewo telefòn? Sèl telefòn m genyen paske bil chè isi, m pa ka pran 2 telefòn. Ok, ok. Ayayay. Ok. Ou pa gen kouzin ou? Ou pa gen kouzin ki konn pale a misye, ki an kontak avè l? Non. M pa konnen tou. Bon, alò li te bay Wadline, li te bay Wadline Théophin. Wadline Théophin, e sè m li ye. Si m pa ka di l pa sè m, e frè m, e ti frè m li ye. Ti frè w. Ok. Doktè, ou pa gen kesyon? Non, men. Tout, m pa gen kesyon non, tou senpleman, kòm se pa sa nou t ap prepare, m ka pale tou piti de kisa ki Ki ka rive. Yon moun bipolè. Bipolè. M ka pale. Ok, petèt n a fè l aprè. M pa konnen nou, nou. Non, m panse nou. M panse nou klè wi. Yeah. Men poukisa w ap kriye ou menm madam? Mande poukisa l ap kriye menm. Mwen di sa fè mal paske mwen apèn pati, si misye al kondane nan prizon l ap di pou manman m, manman m se yon malere l ye, si l al kondane l ap di pou li. Non, si misye malad, li pa ka. Wi, yo pral detèmine si l malad. Si se efektivman malad, li malad. Wi. Wi, si l malad, donk li pa oblije. Se medsen pou fè l wè. Malerezman, petèt nou pa gen estrikti. Wi, wi. Pou gen swivi medikal. Ki te di ke Ayiti se yon sikatris. Dakò, ou pa bezwen kriye, ann rete an kontak epi pou n. Ya, pou n kapab jere sa. Dakò? Se de sa. Ok, mèsi. Semèn nan isi.